Mwen rele Ronald Larochelle. Mwen rekonèt ke m enfekte avèk VIH sida depi an 2008. Mwen se Delva Daphné. M ap viv ak viris VIH sida nan san m depi an 99. Mwen rele Jean François Johnson. Mwen enfekte VIH sida depi 2011. Non pa m se Jenny Georges. Mwen konnen m enfekte de VIH, sa fè 17 an. E lè sa a, mwen te konprann ke se te la fin du monde. Lè m te pran rezilta, m te vrèman dekouraje. Sa te ban m pwoblèm anpil. Paske mwen panse pa t gen espwa. Nan mwen menm, mwen panse tout rèv mwen te genyen, se rien n'était. Epi, aprè tout sa, ke anpil stigmatizasyon, ke m te dezespere. Mwen vin rankontre avèk medikaman ki rele ARV an, ki se antiretwoviro. Mwen vin santi mwen fò. Mwen vin anfòm. Mwen vin nòmal, mwen vin pi bèl toujou ke jan m te ye a. Mwen vin gen yon chaj viral ki toujou endetektab. M pa ka enfekte yon moun pa VIH sida. Sepandan, m fè 3 timoun. Dèske m pran ARV m trè byen, m pa gen pitit mwen ki enfekte. Paske mwen toujou al nan randevou doktè, mwen toujou pran medikaman m. Men m ap fè tout aktivite mwen e m byen anfòm. Gade mwen menm k ap pale avè w la la jan m djanm. Se medikaman ARV m bwè ki koz mwen djanm konsa. Yon moun ki menm jan ansanm avè m, tanpri, ki sou ARV, fè menm jan avè m. Pa rate l, paske wè ARV a se yon sewòm li ye pou mwen. Men konsèy ke m gen pou lòt moun yo ki pa deside swiv tretman yo, pou m fè yo konnen ke se yon mal y ap fè tèt yo. Lòt moun ki ap swiv mwen yo, fè tankou m. Pa dekouraje. Poukisa yon moun abandone? Gen de fwa, lè moun nan abandone, se lè li pa jwenn akèy nan sant lan. Kèk fwa tou, lè li abandone, se paske li pa jwenn ti frè machin nan. Gen de fwa tou, lè li abandone, se lè li pa jwenn manje. Ou panse si yon moun fè tansyon poutèt manje pou l pa ta vin pran medikaman l? Ou panse si yon moun fè maladi dyabèt poutèt ti frè transpò yo te konn ba li pou l pa ta vin pran medikaman l? Ou menm ki yon pèdi de vi, sa vle di ki te sou tretman ARV a, ou kanpe sou li, li pa bon. Ou pa dwe abandone sit w ap pran medikaman, paske se yon bagay enpòtan li ye pou ou, se li k lavi w. Fè menm jan avè m, vini, vini, tanpri souple, pa fè sa, pa detwi tèt nou, bay tèt nou lavi. Kenbe la, pa lage, ARV se fòs nou. Depi w pran ARV w. Chak jou. W ap gen viktwa sou sida. Zewo jèm viris nan san egal zewo transmisyon. Se yon mesaj Ministè Sante Piblik PNLS gras ak sipò teknik Enstiti Panos epi finansman pèp ameriken atravè PEPFAR ak USAID.